Son sa yo nou t ap tande la yo, pa lòt ke son gwo zam ak ti zam manch long, manch kout ki t ap pete nan tout rak kwen nan plenn kidesak la. Bonjou, bonswa tout moun. Bonswa entènot. Se toujou yon plezi pou n enfòme w atravè maji nouvèl teknoloji sa yo, espesyalman sou chanèl YouTube sa a ki se Saka Aktyalite. Tanpri kontinye abòne ak chanèl la ou menm ki poko fè l, pa bliye like ak pataje videyo ki twouve yo sou kanal sa a. Dimanch 24 avril, byen bonè nan maten, anpil kout bal t ap chante prèske nan tout rak kwen nan plenn nan, tankou Kwadèmisyon, Bon Repo Latan, Chada, Bit Bwaye, Santo, elatriye. Anpil sitwayen nan zòn sa yo te pwofite prèske tout jounen sa a pou di kijan bò lakay yo ye, tèlman yo t ap voye mesaj. Enfo yo te vin rapidman ap sikile sou tout rezo sosyo yo. E se nan menm optik sa a, Saka Aktyalite ta pral aprann nouvèl lanmò jounalis Carl Dieudonné ki mouri aprè misye t ap soufri pandan plizyè mwa. Ke nanm jounalis Carl Dieudonné repoze an pè. Ebyen medam mesye, kisa nouvèl la ye? Yè dimanch lan, se te ènyèm afwontman ant gang baz 400 Mawozo e baz Chen Mechan ki ta gen katye jeneral yo baze nan Kwadèmisyon ak anpil lòt ti zòn ankò ki ta anviwone zòn Kwadèmisyon an nan plenn nan. Ann tande kijan yon sitwayen t ap mande pou yo ède li priye pandan li fèmen anndan legliz la ak tout fidèl ki te gentan rive nan Kwadèmisyon. Bonjour, priye pou mwen, priye pou tout moun ki nan legliz Kwadèmisyon yo la kounye a, paske bagay la pa bon menm. Wi maten gen anpil tire, e mwen menm, mwen te gentan rive legliz la bonè. Mwen oblije fèmen tout baryè, tout pòt, tout bagay, menm chaplè nou te kòmanse fè, nou kanpe l, tou sa, tout baryè fèmen. Gen plizyè fidèl ki te gentan rive legliz la. Gen lòt moun tou ki t ap pase nan lari ki rantre legliz la. Se gwo, se anpil tire. Lapriyè pou nou, lapriyè pou mwen. Bonjou tout moun yo. Bonjou tout kè di la. Vwala! Nan batay ant 2 gwoup gang sa yo pou tèritwa, plizyè jenn gason ta tonbe nan tou lè 2 kan yo. Menm si anpil kò nou p ap janm ka rive wè yo. E selon enfòmasyon nou dispoze, se ta baz 400 Mawozo ki ta anvayi baz Chen Mechan nan Kwadèmisyon ak tout lòt zòn ki anviwone Kwadèmisyon yo, paske yo ta gen anpil tèritwa ki se fwontyè ant 2 gwoup sa yo k ap toke kòn yo, tankou Taba 27, tankou Bit Bwaye ak Santo, elatriye. E n ap raple pou ou, lane dènyè, se te baz Chen Mechan ki te anvayi Bit Bwaye, epi mete oubyen touye tout sòlda ki pa t nan kan yo oubyen ki ta fè pati baz 400 Mawozo, selon yo menm, nèg sa yo t ap bay anpil pwoblèm nan Bit Bwaye. Sa vin montre aklè ke baz 400 Mawozo te gen pye li sou kou katye oubyen zòn ki rele Bit Bwaye a. Batay sa yo ki eklate ant 2 gwoup gang yo ta vle fè nou konprann chak jou gen anpil enterè petèt ki egziste ant 2 gwoup gang yo. Menm jan anpil moun ap di se batay pou tèritwa, pou yo okipe espas. Menm jan tou, gen anpil moun ki di se pou yo okipe mache oubyen pou yo gen kontwòl anpil biznis. Donk, batay la osi mangonmen depi samdi nan sware, dimanch maten menm bagay la te vrèman difisil e jiska jounen lendi a, anpil kout bal ap pete nan plenn nan, nan Bit Bwaye, nan Kwadèmisyon, nan Latan ak nan Santo epi anpil lòt zòn ki anviwone l. Ann tande kijan kòlèg youn nan pwisan chèf gang ki gen nan baz 400 Mawozo, ki se chèf k ap dirije Gedon, ebyen, nou pral tande kijan misye t ap menase Chen Mechan k ap dirije Kwadèmisyon. nan telefòn. E misye voye di Chen Mechan l ap rive sou li kote l ye Chada nan garaj la. Ann tande koze. Yo, chen an. Yeah, e kòlèg. E kòlèg. M tande w anndan garaj la, ou mèt poze w, m ap rive sou ou, tande. Ba yo pa gen kouri ladann. Pa gen kouri ladann, se kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye, pa gen kouri. Kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye. Pa gen kouri ladann. Ou tande w anndan garaj dominiken an, m ap vin pran w. M tande w anndan garaj dominiken an, Chada, m ap vin pran w. M ap vin pran w. M ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Non, ou anndan garaj dominiken an, m ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Yeah, e kòlèg, e kòlèg. M tande w anndan garaj la, ou mèt poze w, m ap rive sou ou, tande. Ba yo pa gen kouri ladann, pa gen kouri ladann, se kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye, pa gen kouri, kanpe goumen l ye. Ou tande, kanpe goumen l ye, pa gen kouri ladann. Ou tande w anndan garaj dominiken an, m ap vin pran w. M tande w anndan garaj dominiken an, Chada, m ap vin pran w. M ap vin pran w. M ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Non, ou anndan garaj dominiken an, m ap vin pran w, ou mèt tann mwen. Tout moun sa e bò GS. Tout moun ki konn bò GS, sa e devan GS m kanpe la. Machin kwaze, epi tou tout fè yo nan lari a, pa gen mwayen pou yon moun pase menm. Sa e baryè GS la. Tou anba la, gen barikad anba la, epi tou tout kote bare nèt. Tout kote bare nèt, nèt, nèt. Pa gen danje. Bon, pou jodi a la, pa gen mwayen pou moun pase nan zòn sa.